Byenvini ankò tout moun nan Dejwe TV, kote nou pale de tout bagay de relijyon a zonyon. You know the vibes. Jodi a nou gen de motherfucker avè nou, yon motherfucker, yon motherfuckers. La Molière avèk Didier, sa k ap bay la, guys? Se pou se. Nou poze, wi. Nou poze, trè relax. Kòman, jan fò n toujou kòmanse avèk kesyon sa yo, kòman eta despri nou ye, kòman n ap jere mond lan avèk tout sa k ap pase yo, kòman lavi nou ye, men èske nou pa gen anyen nan vi, lage la, pataje avè nou pou nou leje kè nou, aleje kè nou. Le monde ap vire lanvè. Bon, sorry. Sa k pase? No, ladies first, ladies first. Timoun, je sais pas, non, weekend nan te yon ti jan trè, trè, trè weird, men bon. Gon lè, fò n pale de weekend sa, wi. M pa konn si w pale de sa jodi a. Non, men, you know, defwa ou just, onètman, si m te ka fè, yè, si m te ka fè tout jounen an nèt nan kabann mwen, that would be the best thing. Bruh. Fè m plezi. But I just, at one point, I just like, okay, you know what, pick up yourself, you know, do something. Mais j'étais un peu dans ce mood-là. Ok. All right. And then, so, sometimes you like, ou just bezwen just like, reprann ou. Tu comprends? So, Yeah. C'est ça. I do feel you, bro. But I'm not depressed. Bro, mwen menm, mood lan w genyen, de kote w di yè, ke w leve ou ta just fè tout jounen an nan kabann nan. To me, it's like, ces jours-ci, man, surtout when I have to go wake up to do this fucking job shit, that's se konsa m santi m, man. An plis, m gon, m nan sechrès bouboun la, I'm throwing it out there, petèt m ka jwenn yon èd. I need some bouboun in my life. Ka jwenn yon donasyon. Huh? Ka jwenn yon donasyon. Yeah, m pral fè yon GoFundMe for some pussy. You know, bruh, I'm about to die. Oh, So, God. that's how I'm feeling right now. But other than that, man, Bon, you know. You know what I'm saying? Non, men pandan ke nou nan sijè sa, bon, ou toujou ale sou yon, kòman yo rele ankò, ale sit de rencontre? Poko, poko. Ann tann si Didier pa genyen pou l lage sou li tou, si li pa gen GoFundMe pou l fè. Oh, nou te mèt pase. Bay GoFundMe, bay GoFundMe. Mwen menm se travay blan k ap peze kou m sèlman. Bay GoFundMe, wè. Yo, jan, kòm la Molière pale de sit de rencontre, nou te tou gon sijè ki nan menm, sou menm ribrik lan, men. Bagay sit de rencontre sa yo, men. Èske nou itilize deja? Pa egzanp, tankou, kòman te rele l? Tinder? Wait, what's the name? What was the name? Wi, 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 Tinder. Plizyè. Tinder. Se Tinder k t ap fè bagay swipe lan? Swipe. Yeah, m kwè sa. I don't even know, 'cause I mean, m pa sou sit de rencontre. Ou poko janm fè bagay sa yo menm? Actually, you know what? Recently, ti sè m fè yon bagay super fucked up. Li kreye yon pwofil kareman. And I'm like, Pou li oubyen pou ou? Huh? Pou li oubyen pou ou? For me! Oh, shit. And I'm like, what are you doing? What are you doing, girl? And it just like, and then li tonbe ri, and I'm like, don't do that. Girl, don't do that. Don't. So what happened? Mwen delete li? Ah, tu as What? Poukisa m bezwen bagay sa? For what? Sometimes it works. I'm sorry to say this. Pran plezi. I mean, hein? Sometimes it works. Pou soti, pou pran plezi, pou Oh. change of pace. Wi, kòm gen COVID kounye a, ou konprann? Li plizoumwen pa konseye pou moun fè bagay sa, but, ou konprann? No, it's, I think, well, je sais pas. M pa konn si pou m di jamè, but I feel like this is not for me. Bon, écoute, chak moun fè pa yo Of course. diferan. Gen moun ki rankontre moun, yo marye and everything, it's perfectly fine. That, I mean, there's nothing wrong with it, but it's, I think, c'est pas pour moi, c'est tout. C'est pas pour moi non plus. M te eseye Tinder yon lè, e m te swipe yon baby girl, baby girl la swipe mwen, apre sa l tou ghost mwen. E oubyen, m pa sure si mwen te ghost, I don't know, but nou, youn swipe lòt, m gen lenpresyon yon grenn mouvman pa t fèt apre sa, apre sa m tou delete app lan. Men apre sa m pa janm eseye ankò, I don't know. Didier, ou poko janm fè bagay sa yo? Mwen dwe marye bonè. Tu vois? Non, e pa vre. E pa vre. Tu vois? Moun, wè kisa moun nan reponn nou, li di w, mwen menm li marye bonè. Non, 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 e pa vre, e pa vre. Let me, that's a joke that we know. That we all say, but non, paske m te nan peyi ki te chawony deja. Shout out Saint-Domingue, shout out Santo Domingo. Yeah, so Sendomeng, ou ka just soti la, ou al chill nan bar, whatever, epi nwit la vire lan. It happen. Mis morenas. Epi byen relax, wi, brother. Demen, tout moun vaquer à ses affaires, sans aucun problème, one. How it should be. So, m te nan peyi chawony deja, so, se sa k fè vrèman, pou mwen menm, m pa t janm wè le charme. Lè mwen menm mwen vin la, pou m te ka kòmanse fè l, m te vin wè ke the public that used to do it, yo te twò timoun pou mwen, man. So, li te vin stupid, man. M rive South Beach, m pale avèk de medam, but sa ki pi ba yo, se te sa ki pi enpòtan pou yo. Lè sa Instagram avèk Twitter t ap fè la fureur. So, se, non, what is your IG? What is your ceci, cela. Non. La pa la. I'm too old for this shit. So, non, exactement, I'm too old for this shit. So, I'm like, you know what, let me just forget about this, you know. Okay, So, that's it. That's why for me. Kòm ou di ou te nan yon peyi chawony, pou mwen menm ki se paradi a, e kòman, èske ou te, m gon sijè m te vle vini avèk jodi a. Sa w di la, Moulia? I can't. What? Bruh, chill, you got this. Èske ou viv sa deja, e Didier, èske ou nan yon relasyon friends with benefits? M ap tou poze la Moulia kesyon an tou, èske? Hein? Plusieurs de ces petits foie. Ouais, bèl peyi, gran peyi. Wi. Gran peyi. Un peyi moun, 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 Men, wi. Men pa sèlman peyi a, se moun yo tou. Yeah. Ou konprann? E mwen rankontre plizyè kategori moun, mwen rankontre Anglè, mwen rankontre, bon, mwen rankontre Ayisyèn tou ki te konsa, Yeah. Dominikèn nan li menm pa menm fwe kò, Pòtorikèn, Big girls. Venezuelèn, yo, anpil moun, man. K ap viv. Wi. K ap viv. Wi. Donk, non, plis ou mwen, w ap mande tèt ou, èske se pa Ayiti ki just, jan nou grandi a, ki Edikasyon nou. Wè, ki mete yon aksan sur le fait même, sur le sexe, oubyen, Se sa l ye. Otomatikman ou kite Ayiti. Yeah, tout, yeah, bro. Yeah. Ouvè, ouvè, lespri ouvè. Donk, wi, plizyè de ces petites relations pou trip. Yeah, just, you know, like, ede m ede w, ou konprann? Nou still baz, ou konprann? We don't have, you know, bruh, antouka. Ann fè w rive Sendomeng yon semèn, m ap fè w, m ap pran jou, wi. Yeah, for real, bro. Ou tande? For real, bro. Wow. Non, bon, la men, ce n'est rien, ce n'est rien. Tankou m ka di w, ann al Kalifòni, ann al Las Vegas. Ok, sou latè. C'est la même chose. Yeah. Son kote sou map la. Rien ne m'est, rien qui est humain ne m'est étranger. Kòman, e pa konsa yo te di bagay la? Yeah. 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 La Molière, kesyon pou ou tou, wi. For the friends with benefits thing, how, kòman ou wè bagay sa? Èske ou viv li deja? Èske ou panse li posib? Sois honnête, hein? Sois honnête. Èske ou viv li deja? Èske ou panse li posib? Oh, wi. I mean, the thing is, ay, ay. Lè m di w posib la, tankou nan sans kote youn nan nou p ap gen emosyon, youn pran lanvi vin fè l serye. It's difficult. Li difisil. I mean, li vrèman difisil. Pa egzanp, nan ka pa m, à un moment donné, mwen jis deside stop. And it was because I was like, okay, yeah. You were catching feelings. Yeah, kòm ou kòmanse atache w avèk moun nan e ke basically, ou konnen ke moun nan pa nesesèman vle yon bagay de serye. Donk, the best thing to do, kòm pou evite ke ou fè tèt ou mal, like, Call it quits. ke se swa fi ou ke se swa gason, ou just like, you know what, let me get out of it. So, ou just deside ke moun ki fè l, ki pa gen pwoblèm avè l, it's, you know, it's okay. C'est un choix personnel, men pou mwen, I tried it and it's like, it's Nah. Èske li poko, sa poko rive w ke w fè l ke se motherfucker a catch feelings epi ou menm ou still on your friend shit? Well, no. Well, actually, m pa ka di the first time, no. 'Cause, I mean, can I call it that way? Pou premye menaj mwen? No, I can call it that way. 'Cause, I mean, things just happened. Se pa kòmsi, comme, ok, we both were, ok, we said, oh, je cherche ci, et puis toi, qu'est-ce que tu cherches? Kòmsi, 18, 19 ans, you don't necessarily know how to do certain things, so you know, se kòm ou just konnen ke bon la, ok, w ap renmen avèk yon moun. But dans mon cas, premye menaj mwen, it just happened. M pa ka, èske m ka di ke se te friends with benefit at first? I can't call it that way, 'cause nou pa t janm, you know, mete etikèt sa sou relasyon an, but things just happened. Sa pa kòmanse nan sans ke, okay, you're my girlfriend, I'm your girl, you know, you're my boyfriend. Li pa t kòmanse konsa, but it just happened, things happen, okay, we're together. Men kesyon vrèman friends with benefits lan, like, I tried it with, I know the guy, we met, you know, nou vibe, nou pale and everything. And then I was clear, like, I was looking for something serious. And then from inside, like, you know, he's not looking for something serious, basically. Yeah. And, you know, and nou sòti de tanzantan, we, you know, we chill. Yeah. But, and then after that, it just like, nah, man. 'Cause, like, at one point, voilà, ou just, nan yon moman done ke, c'est l'habitude aussi. Yeah. So, ou vin kreye yon seri de abitid avèk yon moun, and then, Yeah. à un moment donné, le fait que ou vin, paske plis ou pase tan avèk yon moun, si moun nan dans un certain sens, li pa atache, yeah. Avèk vibe ou pa t mache, ou ap kontinye wè moun nan. Sa. Yeah, yeah. So, à un moment donné, vin gen abitid ki vin kreye, e ke ou enjoy pase tan ak moun nan, moun nan enjoy pase tan avè w tou, e ke, sof ke, kòm, ou pa franchi next step la avè l. So, à un moment donné, gen youn, plis, du moment que vibe lan nice, gen youn à un moment donné k ap fall. Gen youn à un moment donné k ap jis di, you know what, ok, m kòmanse vrèman gen plis enterè ke just That is so true. That is so true. M ka di w, la majorité des temps, all friends with benefits pa sipoze dire. Yeah. Li pa sipoze dire. Depi w dire, gon bagay. Yeah, se menaj with benefits. Yeah. Yep, yep, exactement. E mwen ka di w, la majorité des temps tou, selon sa, lè mwen menm m te fèk kòmanse nan bagay sa, e ti pantan m te ye. Ou konprann, m fèk sot Ayiti. On moun fè w trip konsa, kisa? Yes. M pral marye demen la. So, se konsa bagay la, se konsa bagay la. M ka di w li vin pran m anpil tan pou m konprann, pou m switch the mindset kote ke, yo, li ka trip avè w la, epi l soti la, l trip avèk 3 lòt nèg ankò. Ou konprann? Oh, wow, ok. Wè. Wow. So, forget about it. Li ka trip avè w la, kounya la, apre sa l ap sikre avèk yon lòt nèg la, poze. Plas ou, se zanmi. Epi lè yo ba w pa w la, ou trip, poze, that's it. Ou pa gen anyen ankò pou di, ou pa gen anyen ankò pou fè, ou pa gen pou ap vin gade moun mal, non. Voye adrès Sendomeng mwen, tande. Oh my God. But yo, pandan n ap pale de sa, yon lòt bagay ankò, paske Didier sot di ke li gen dwa, ou gen dwa avèk yon fi, epi l ap trip, menm jan tou gen sa ap trip avèk nenpòt. But there's a, mwen menm pou mwen, m twouve ke an menm tan ke ou aksepte l, men gen tèlman gon danje nan bagay sa, se ke kòm, yo, w ap trip avèk de, twa medam, ou w ap trip avèk de, twa gason an menm tan. It's like. Wi, wi. La, kounye a la, se ou pou mete règ pa w. La, kounye a la, se ou pou, pa egzanp, mwen menm, m pa t janm gen de alafwa. Ok. That was, because m te vle, lè sa yo t ap pale w de sida, lè sa yo t ap pale w de papilloma. Not even that, all of them. You know, e yo t ap pale w de tout maladi yo. So, mwen menm, m pa t ka gen de alafwa. Like, non. Pou mwen menm, se pran sa, m fin pran sa, m travèse l bay sa, e mwen menm m ap enfekte tèt mwen. Like, mantalman, m pa t kapab. But, si m te gen youn tou, that's it. Lè m te vin jwenn tankou yon lòt moun ki kandida pou l ta, pou a la prezidans. Oh my God, kandida. Non, pou l te ka la madanm oubyen menaj serye, tout moun di, yo, ban m vag, e m okipe. M gon bagay m pral jere. Yeah. Mete, se ou, non, se ou pou mete lwa ou. Si non, mais c'est sûr, m konprann, but it's, you know, that, en tant que, no, for real, en tant que fille, and I'm like, shit, that's fucked up. No, it's not fucked up. It's not fucked up. Men mwen menm, mwen wè à deux yeux, kote ke on fi fin trip avèk on nèg, epi li vire sou mwen, li di m, yo, aswè a se ou li ye, let's go, let's do this, let's go. Yeah. Epi mwen, mwen te tankou, m fèk wè w la, wi, Don. Epi li di m, yo, misye pa sou anyen, se moman pa w la, sa w fè. C'est ce que c'est. Yeah. It is what it is. It is what it is. That's it. Ah, les choses sont plusieurs, quoi. Kounye a la, se, lè, e dabitid, anba a, lè w pa fè l oubyen lè w di yo non, lè w refize yo, masisi w ye dirèkteman. Legal. Wi, wi. E y ap fè moun pou ou, y ap mache fè moun pou ou. Respectfully. But okay, other question. Pou nou ti mesye yo. Plis pou Didier, paske Didier di ke, Yo pran m pou ekspè, wi, mezanmi. Non, men ou di jan de relasyon sa pa sipoze dire. Konbyen tan ke, an tan nòmal, ke relasyon sa yo, kòm, dwe dire, oubyen se... Ok, ok. M gon repons, paske jan m te di an vre talè an, on friends with benefits, se kisa l sipoze ye, vrèman? Se pa ap hang out tout tan, ap plede fè ti soti. Sa pa friends with benefits. Sa se bon jan. Pa on myè la, qu'est-ce que tu fais? Je passe chez toi. Let's go, let's go somewhere, non? Nah, sa se menaj, sa se relasyon nòmal li ye. Friends with benefits sipoze tankou, you know, we hang out once in a while, tankou, lò, kòman, booty call, tankou baz ou konnen ke, you know, yo, what's up, tankou jodi an, konn sa, nan fon ti hang out. But like, chak jou oubyen chak weekend, it's not friends with benefits, it's menaj. Non, men. On friends with benefits, on, bon, pou m di l in layman's terms, on kraze pa planifye. Yeah, exactly. On kraze pa planifye. Yeah. E pou m bagay tankou ke m rele la, m di, ok, yo, jodi a m pral, m sou sa, wi. Non. Yeah. Se yo, nou nan kolo la, nou pral hang, sorry, espanyòl la sou. Nou pral nan kolo a. Nou nan gwoup la, on ti gwoup soti, tankou mwen menm, Von, nou menm, Lamolière, e André, e Jacques Alain, tout nèg, tout baz soti, n ap hang bagay sa yo, epi sa w ap fè pita, anyen, ben ok, vin, m ap mennen w lakay. Yeah, sa k ap fèt, yeah. M ap mennen w lakay. Yeah. E se on moun tou ke, ou konprann, ou plis ou mwen, se lè ou di, se pa tankou on stranger tou, ou konprann, se on moun ou plis ou mwen, yeah. Chill, chill. Yeah. It has to be very chill. Yeah. Se on moun ou ka parèt ou di, kolangèt, mesye, gad bouda fanm sa. Epi pou l di w, shit, yo, fanm sa, sou sa, ou konprann? Se pa on like, That's it. Se pa on moun ke ou ka parèt tankou, oh, you know I only have eyes for you. Non, pa gen sikre, non? Ah wi, paske gen ti bagay sa yo, se la feeling nan pral ye a, pral kòmanse a. Pa gen sikre. Vrèman, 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 pa gen sikre. Depi w nan sikre, you're catching feelings. N ap tiye m, timoun. Non, men se reyalite a li ye. Se sa l ye. Se sa l ye, wi. Se sa l sipoze ye. Se sa k se friends with benefits. Men apre sa, se menaj li ye. Avant tout, you're friends. Men. Nenpòt sa ou ka di yon zanmi w, ou ka di l. Yes. Di l. Bon, basically, wi, basically, ou swadizan menaj ou, it's, you, like, you got, ou better have a friendship. I mean, I don't know, maybe se mwen t panse konsa. Wi, there's a friendship. Yes, but not like we're talking every day. Yeah. Depi ou bay, sorry, sorry, Yvonne. Non, vas-y, vas-y. M renmen sijè sa yo anpil, ou konn sa. Depi ou bay on tit, se on limitasyon ki vin avè l. Depi kisa? On limitasyon. Depi ou bay kisa? Non, on tit, on tit. On tit, ok. Wi. Sa vle di ke otomatikman ke on nèg pase, on nèg oubyen on fi pase de menaj, ou pa ka pale de lòt moun ankò. Yeah. Ou pa ka gade lòt moun ankò. Yeah. Ou pa ka vibe menm jan avèk lòt patnè w. Non, c'est sûr. Ebyen, vwala. But, you know what? Non, m p ap menm di sa. Non, say it, say it. M p ap di sa. De religion, say it. Tande, tande. Wè, m se jan de menaj kote ke nou gen dwa ap trip la, e ke m gen dwa avèk menaj mwen nan yon pak, e ke gon dènye bèl ti fi ak gwo dèyè pase, and I'm like, yo, do you see her booty? I'm that kind of girl. Ok. Jan de fi sa. Ou sinon, mennaj mwen gen dwa bò kote m, epi gon nèg ki pase, and I'm like, yo, do you see his abs? Yo, he got some booty. Ok. Mwen se jan de fi sa. Parfait. Ok. You know? I mean, gen de fi diferan. Yeah. Oubyen non, wi, la, ok, ouais. You know, gen dwa gon se bèl ti madmwazèl ki pase, di, yeah, ti madmwazèl sa anfòm, men kou ap kase, wi. It's like that. I mean, I'm that kind of person. Mwen, parfait. La ou met moun nan alèz. Yeah. La ou met moun nan alèz. Ok. Pil moun ki pa konsa. Yeah. Yeah, brother. Ou son bèt rare. Ouais. Ou rare. Yeah. Ou rare. Gen pil moun ki pa konsa. Yeah. Gen moun k ap rale kouto sou ou, k ap di w, si w vire, si w bat zye w m pike w. Gon fanm ki rale m nan bab on lè, gon baby girl k ap pase. M pa wè baby girl la non, mwen on machann pate m ap gade, baby girl la ap pase bò machann pate a kòm pa aza, epi fanm nan rale bab mwen, sa m ap gade la. M grangou baby girl. On pate 25 goud mwen va achte la. M pa menm, epi m tou wè fanm nan apre sa. M tou wè l, m di l mèsi. M pa t wè bouda. No, I mean, no. I mean, tu vois, men se sa k fè defwa ke gen relasyon ki pa dire. Paske kòmsi, veux, veux pas, ou son imen, ok, ou deside ke ou nan relasyon avèk yon moun, men sa pa anpeche ke moun nan pa ka wè yon lòt bagay. Kòmsi sa ke ou ka wè ki bèl nan yon lòt gason, gason ka wè yon lòt bagay ki bèl nan yon lòt fi tou. Kòmsi moun nan ka deside l avè w because ou gen yon vibe, gon bagay ke l renmen lakay ou, ke ou gon bagay ke w renmen avè l e ke nou tou lè de, like, nou fòme yon koup. But sa pa vle di ke nèg sa, si l sòti deyò a, gen lòt bèl fi deyò a tou. Se pa mwen ki pi bèl gason sou latè a, men. So sa pa vle di ke si l wè yon lòt bèl fi, ke l pa ka gade l, oubyen ke si l wè yon lòt, you know, l wè yon bèl pè tete, oubyen yon bèl pè bouda, oubyen fi a kòmsi gon curve Coca-Cola, whatever, ke l pa ka di ke l bèl, paske sa. So, se la a pral vin gen petèt, you know, kòmsi ou pa alèz dans un certain sens, e se defwa ke moun sa, li gen dwa toujou petèt nan kachotri, oubyen, you know. Exactement. What's the point? Kòmsi, menm jan tou, let's say, m pa konnen mwen, w al nan yon fèt, w ap danse a moun nan, epi gon ti fi pase, li gon zye sou mennaj ou. M pa di ke it's okay ke pou fi a vin parèt l ap flirt avèk mennaj ou, pou mennaj ou entertain li. But sa m wè ka mennaj mwen, yon lòt fi ka wè l tou. So, okontrè, si pa egzanp m al nan yon fèt epi m wè yon ti dam ki gen zye l epi m gen dwa wè mennaj mwen m di, sèlman, w ap fè furor isi a? You know, you make jokes like that because, you know, it's, men se nòmal, se menm jan tou gen dwa w al nan yon fèt, gen dwa, si m avèk mwen m avè w la, n al nan yon fèt, epi gen lòt gason k gade m, because sa w wè a, gen lòt gason k ka wè l, so menm jan tou, si m avèk yon gason, sa m wè a, gen lòt fi k ka wè l tou. Konnen se yon bagay ke secretly m enjoy. Hein? Se yon bagay ke secretly m enjoy. Plizyè fwa, bon, pou Molière konprann, madanm mwen dominikèn. So, men madanm mwen se youn nan bèt rà dominikèn yo ki chill a mò avèk sosyete ayisyèn nan. Konn tande chill? Yeah. She's a honorary Haitian even before I met her. Anyways, so, pi bèl plezi m, se fè l soti byen fre, n al nan yon bal, m chita nan VIP a, epi m di l al danse. Pi bèl plezi m. Vagabon tankou mouch. Yo, vini m danse avè w, yo, yo, oh, oh, bagay. Epi pou li menm l ap di non. Epi sa k bèl la ankò, li menm li konn afè l. Shout out la madam, shout out la madam. Wi, li fin danse devan djaz, li vini, li ban m yon ti bo, li pran yon drink, e di l montre tout vagabon anba yo ke si w pa nan nivo sa, e cho ye. Yeah, voilà. You know what? You konn sa m ap ri? It's because I did that before. Like, fè sa before avèk ex mennaj mwen. So, it's, you know, it's a vibe. That's how it should be. Yeah. Men fòk ou vrèman kòmsi nan yon level kote w alèz avèk lòt moun nan pou fè sa. Yeah, mwen menm, mwen menm, Si w pa alèz avèk lòt moun nan, lòt moun nan pral vin panse ke, oh, kòmsi w ap entertain lòt moun, kòmsi w mennen m la, epi, you know, vrèman kòmsi alèz, de moun yo fòk yo alèz. M te gon baby girl. M te gon baby girl, baby girl la fil mwen, nou vin fè ti renmen bagay. Pou sa w renmen m, paske m pale kaka anpil, ou renmen wè lè m ap danse bagay. Kounye a la nan yon ti vibe, m ap pale kaka, moun ap ri, ti medam yo ap gade m, ou fache. M ap danse, o se pou fanm m ap danse. M renmen danse, bi. M pa fè l pou moun. I love that shit. Li fache. Like, why? E ou konnen se pou sa w te tonbe. Donk, bruh, I'm sorry, man. Nah. Ke sa l te wè a, li gentan wè ke anpil moun gen zye yo sou ou tou. Donk, kounye a. Non, c'est à moi et à moi seul. Kounye a, e sa m di w, li vin tounen esklavaj. Li vin tounen esklavaj. Nah. Se sa. Nah. Yeah. Anfen, unfortunately, se youn nan rezon ke anpil relasyon pa mache. Men antouka, pou mwen, pèsepsyon pa m, se ke fòk ou ka jis alèz avèk, ke se swa ak tèt ou e ak moun nan. Because, you know, se sa k ap fè tou lè de moun yo alèz at one point. So, se sa. Men antouka, friends with benefit, hein? No, it's an art. It's an art. I mean, yeah, it's an art. I can't do it. Yeah. Je sais pas. No, it's not for everybody. It's no. C'est ça. It's, for me, it's, I mean. Swa l sa, swa l pa sa. Swa l sa, swa l pa sa. Yeah. Yeah, gen moun ki, yeah. Non, non, fòk ou konnen, fòk ou vrèman, like, aksepte sa k ap pase ladan, ki sa ki friends. Bon, mwen menm, ou konn, m p ap ba w manti, m plis, m gen de twa zanmi m, bon, back in the day, yo te vyèj toujou, m te toujou, ou konn kisa m te konseye yo? M konseye yo al fè l avèk yon zanmi w ke al fè l avèk mennaj. Al fè l avèk yon zanmi w for the first time, relax, enjoy. Pran plezi w ladan pou di an, se sa k pran. Wait, what? Apre sa, w al fè l avèk yon lòt moun. Yes. Yes. Poko, poko, poko. Wow. Yes. Gad kijan m sezi. Mwen menm tou, jodi a m sezi. Si m te gen yon ti vè dlo m t ap bwè. Non, but wait, ou di konsa, ou pwopoze yo sa, poukisa? Se pou yo di yo Exactement, c'est ce que j'allais dire. Ok, m pral di w. Feeling, sitou an Ayiti, feeling ke w atache avèk the first time bay moun sa, li vin fò difisil pou let it go. Ah, mwen sa w di a. Ok? Pa kont, si se yon zanmi w ke w fè l avè l, ke w ap trip, w ap hang, w ap, you know, you're enjoying it. You're not enjoying the person, you're enjoying it. Ou vin plis alèz a tèt ou to move forward. Paske dabitid, sa w pral fè, ou pral atache l avèk moun nan e non the fact. So, se sa k fè anpil medam ayisyèn, anpil medam, period, e pa sèlman medam ayisyèn, anpil medam pè kò yo, yo pa abitye, gen de fi ki di w, oh, m poko janm konnen ki sa k voye nan lavi m, oubyen si m pral voye, m toujou ap kenbe kò m. You don't enjoy the ride, ou goumen a tèt ou. Se yon bagay natirèl li ye. Ok? Donk, si w fè l avèk yon zanmi w ki just for enjoy the act, w ap pi alèz pou kontinye pou pi devan. Pa kont, si w fè l avèk yon moun ke ou renmen, se poutèt moun nan oubyen avèk moun sa, bagay sa yo, l ap vin fò difisil paske ou pral di, ah, lòt moun nan p ap fè w santi w menm jan an. Lòt moun nan p ap fè tèl bagay. Moun sa ka pa renmen ke m rele. Moun sa pa renmen ke m gouye. So, ou pral limite tèt ou deja. Mwen sa w di a, wi. Ou pral fè w pa enjoy li. Men. Pou tout moun k ap tande, la mwen li ap souke tèt li, li di wi, she agrees. Oh my God. M ap tout, m ap koute, m ap koute, m ap gade mwen, ok, nan ki level ke, you know, Non. sa fè sans, donk. Anpil bagay ke m ka di ki ka sound fucked up, men m gon, there's a method to my madness. Non, men li gen sans. Li gen sans. But, Yeah, makes sense. But again, Bagay yo konplike, man. Yeah. Nou konplike bagay yo. Anpil. Nou konplike bagay yo, man. Kounye a w ap di frè Jacques Alain, nou konplike. Eh, nou konplike yo. Se nou konplike yo. Bon, la, ou sou, m kwè w sou ke nenpòt 8 oubyen 9 oubyen 10 epizòd la, de relijyon a zonyon. Nou poko janm poze w kesyon an, non? Kesyon pou konnen sou ni ou ni Annie, fò m tann lè Annie tounen ankò, m pa konn si Annie vag nèt. Kesyon 2. Èske w fè zonyon deja oubyen èske yo fè zonyon pou ou deja? Ah, ou panse n pa t ap poze w kesyon an? Li nan tit la, li nan slogan. Ou sou ke nenpòt 12 epizòd la. Èske w manje zonyon? Èske w ba yo manje zonyon deja? That is the question. Rete 10 minit pou podcast la, pou epizòd la fini, pran tan w. Oh, quiet, hein? Fò m poze Annie kesyon tou. Oh, why? Se sa podcast la ye, se sa podcast la ye. I know, men m oblije di sa. Non, ou gen dwa pa reponn, wi. Men m poze w kesyon. Non, ok. Paske m potko poze w li, ou konprann? Donk, ah, ok. Ou konnen silans lan tou gen de lè se yon repons. Ann ale, ann avanse, yon lòt sijè. Alèz. Alèz. Yon lòt sijè. E pa de friends with benefits nou t ap pale? Bon. Pa gen zonyon ladan l? Non, men, oh, gen zonyon ladan l, wi. Ok. I never, no, it never happened. Ok. Never happened. Alright. Pa gen pwoblèm. Bon, m poze yon lòt. Talè, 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 never happened ke ou pa manje zonyon oubyen never happened ke yo pa sèvi zonyon, ke ou pa bay zonyon. Ann ale, ann pran lòt bagay, Didi. Ann pale yon lòt bagay. M gen yon kesyon pou ou, paske ti kesyon fasil yo pa vle reponn yo. Ann m poze w yon kesyon difisil. Oh, wow. Si, pa egzanp, ou vin, lè nou mouri, ou vin rann ou kont ke reyenkanasyon egziste. Ok? Epi yo ba w le chwa pou w tounen ankò, swa an fi oubyen an gason. Èske w ap chwazi tounen an fi ankò oubyen w ap chwazi tounen an gason next time? An fi ankò. Ooh. Fi ankò. Ok. Kisa w ta renmen fè diferan? Hein? Kisa w ta renmen fè diferan nan eksperyans ke w ap viv deja? Ou viv li deja, kisa w ta renmen jwenn di ki diferan? Wi. Donk, men w ap pale de still de reyinkanasyon ou pa? Wi, wi. Ben, petèt lache lous un peu plus. Lache lous, se kòm, defwa, ou restrenn tèt ou avèk yon seri de choz, e ke, bon, la, m poko fin viv, hein, timoun, you know. I know, I know. M gon follow up question pou ou apre, but go ahead. Ok. But se sa, non, kòm, yo, m renmen le fait ke m se yon fanm. I love that. So, it just, there's the energy in it, there's the sex appeal, it just, yon vibe ke ou gen an tan ke fanm, it just, I love it. So, si m ta pou m tounen ankò, still a woman. It is what it is. Well, gon bagay ke ou di lache loose, pou let loose a little bit more. What's stopping you now? I mean, that, se sa k fè m sot di w ke I still have time to do. Gon seri de bagay ke m just restrenn tèt. Because, you know, sometimes people judge, you know. Which shouldn't matter to you. Ou still, hein? Which shouldn't matter to you because people are gonna judge I know, regardless. I know, men sa se yon bagay, se yon pakou ke w fè, se yon aprantisaj w ap fè pa rapò a tèt ou tou. Yes, yeah. À un moment donné, ou just pa care anymore. You know, kòm, veux, veux pas, lè w ap grandi, nou tout, m panse ke nou tout pase pa la. Of course. Care de sa moun panse de nou, nou care de sa moun ap di de nou, nou care de sa n ap fè, kòm, oh, si m fè tèl bagay, tèl moun ka panse tèl bagay, ou si m panse de tèl fason, et tèl. So, at one point, e se fason ke paran nou elve nou tou. Tout sa gen rapò avè l tou. Yeah. Pa egzanp, egzanp senp, m gen tatou, ok? M leve nan yon fanmi kote ni papa m, ni manman m, se tatou, it's piercing tou. You don't do that. But premye fwa m fè tatou, men like, mwen kache tatou m nan pandan yon bon tan, e le pire, tatou m nan se nan pye m li te ye. Premye tatou m fè l nan pye m. Mwen kache l pandan lontan. Menm jan avèk piercing mwen. À un moment donné, konsa, mwen just deside, oh, m p ap kache l ankò. Jiskaske m vin fè, m te kòmanse avèk yon tatou, jiskaske m vin fè lòt. E m just pa kache yo. Papa m wè l, oh, apa ou fè yon lòt bagay, ou make po w ankò. Ou fè yon lòt bagay. This one, I do it for myself. À un moment donné, m just wè ke li just, li pa di anyen. And I'm like, so, m t ap bay tèt mwen tout pwoblèm sa yo au départ, pou yon bagay ke m konnen, petèt ke à un moment donné, ke m konnen ke yo t ap just. Yo pa gen le choix, man. Sa yo ka fè, man. You know, m kòmanse pa, you know, twazyèm, m pral ba nou yon blag, avan ke n fini. Twazyèm tatou ke m fè, m fè l nan janm, nan kwis mwen. Epi m al nan yon evènman avèk manman m. Question, anndan kwis la oubyen deyò kwis la? So, continue. Deyò kwis la. Ok, ok. Kwis, men la, bon, anyway, bref. Epi, mwen, jou, m al fè tatou an nan maten, epi nan aprèmidi, m gen yon evènman ke m ta pral avèk manman. Actually, m ta pral nan yon konsè avèk manman. Epi, mwen mete yon jip, e paske, bon, obviously, pou l lous un peu. Epi, pandan ke nou sot nan konsè la, nou enjoy, et cetera. Epi, n ap sòti nan konsè la, mwen monte machin nan, m ap kondwi. Epi manman m ki k ap monte nan lòt bò an, li pran valiz li, li voye valiz lan sou kwis lan, kwis lan. God damn. And then li voye valiz lan, m fè yon sèl rèl. And I'm like, oh my God! Li di m sa w genyen? M di, manmi, ou frape tatou m nan. M pa t gen tansyon di l ke m t al fè yon tatou. Li gade m, li di m, non w ap bay blag. Men m tèlman sezi, m fin di sa, m sezi paske I'm like, oh, shoot, m te di l ke m fè yon lòt tatou. And then li di m, an, ou fè yon lòt ankò? Sa w gen yo pa ase? And I'm like, and then m gade l, li di, antouka, kòm kò w se pou ou, fè sa w vle. It is what it is. Yep. The reaction, and I was like, At the end of the day, bro. Nan tèt mwen, m panse li pral pale anpil, li pral joure, and then I'm like, okay. Yep. So, c'est juste pour te montrer que des fois, comme, nou tèlman, nou anvi fè yon seri de choz, nou pa vle fè yo paske nou pè sa moun pral di, nou pè sa. A un moment donné, nou tout gen valè pa nou, gen de bagay kòmsi, gen de choz ke nou, limit ke nou pa franchi, paske se, bon, wi, pou mwen, paske se sa, pou mwen. So, se sa, se dans ce sens-là ke mwen di sa, se jis, you know, sometimes, m se yon moun ki super cool, m super, like, open-minded, men defwa, lè m panse a sa ke mwen menm defwa m anvi fè, and I'm like, but poukisa m pa fè l? Paske mwen pè de kisa petèt papa m pral di, oubyen mwen pè de kisa yon lòt moun pral di, whatever. Sometimes it just happen, and then, you know. Of course. But gotta let loose. Ou poko janm vrèman free, paske nou pa janm, tout tan n ap viv nan yon kominote gen anpil moun, nou pa janm free vre. Men nou poko janm free, tout tan nou poko janm ka alèz pou fè sa w vle, regardless sa moun pral panse de ou. Paske, bro, either way, dog, moun ap jije w, man. Either way, w ap fè byen, moun ap jije w, man. I know. You know? Regardless, e se sa fè kòmsi, not recently, it's been a while ke jan kòm m t ap reflechi a sa, m di kèt, regardless sa w fè, ou fè yon bagay ki byen, w ap bay blag, moun ri w. Ou fè, ou pa bay blag, yo twouve w kwense. Motherfucker, Jezi. Ou alèz pou pale de, ou alèz pou pale de tout sijè, yo di, oh, ou son deja gwonde. Ou pa Jezi. Ou kwense. I'm like, okay, what's the deal? There's no chill. There's no in between. Jezi ap mache sou dlo a. Pandan misye ap mache sou dlo a, gon motherfucker k ap tchuip sou sandal li a, wi. Nèg ap mache sou dlo, wi. Se di gade yon sandal nan pye misye. Yeah. So at the end of the day, se sa. So, m panse ke at one point, paske wè lè w mouri, mwen menm se sa, ou mouri, ou mouri pou de koz yo, ok? So, lè w fin mouri, ou mouri pou de koz yo. Yes, B. And then tout moun ap viv. Yes. So, si w pa viv pou tèt ou, si w pa fè anyen pou fè tèt ou plezi, se ou k ap pèdi. 'Cause ou pa fè anyen, ou pa fè tèt ou plezi, ou pa viv pou sa w vle. Se mo machè, let loose. Ap gen chans, lòt moun yo ap viv, y ap gen chans pou fè sa ou vle. Let loose, baby girl. A se mo, let loose. Let loose. Let loose. Fè tout sa w gen pou fè epi pa gad dèyè. Paske apre sa, wè, gon vye istwa, lontan, lontan, yo te konn ap pase sou rezo sosyo, kote ke yon moun di konsa ke, m ta renmen rive nan sèkèy mwen, pou tout kò m kraze, tout zo m kraze, bagay, paske moun ap di konsa ke m enjoy. Yes. M gaspiye avata a, brother. Exactement. Donk, let loose, pitit. Pa kenbe. One life to live, bro. Do what makes you happy, depi w pa deranje moun. E deranje moun nan ki sans? Paske gen moun w ap deranje kanmenm nan tèt yo. Men se sa, se sa. W ap toujou deranje moun. Veux, veux pas. Nan tèt yo. Nan tèt yo. Si yo pa dakò, bwè pwazon. That's it. Apre sa, Yeah, brother. Bwè Klowòks. A se mo, guys, n ap tou fèmen paske rete mwens ke yon minit, man. Shout out, guys, man. Thank you. So shout out everyone. Tout moun k ap swiv yo, man. Good week. Well, good weekend. Weekend nan fini, so. Enjoy, enjoy. Enjoy, guys. Yeah, enjoy. Let loose, man. Live a little, bro. Let loose. Accept yourself and live a little. Yes. Bon bagay, guys. Next time, I appreciate you all. Bye. Bye.